Byenveni nan yon lòt titoryèl. Pou okazyon sa, nou pral pale de kòman nou kapab voye yon adrès pou yon moun sou map la, dekwa lè moun nan klike sou adrès sa, pou l kapab ba li direksyon pou l rive nan adrès sa. Kòman nou kapab fè sa? Ok, n ap antre nan Maps, Google Maps la, nou klik sou li. Epi, ann di moun sa nou ta renmen voye adrès sa ba li. Padon. Nou ta renmen voye adrès sa bay moun nan ki di Brisas del Maipo, pa egzanp. Nou prale la, nan ba rechèch lan. N ap klik sou li. Nou klik. Epi, n ap ekri Brisas del Maipo. Epi, n ap mete 685. Byen. Epi, swa nou klik la, oubyen nou klik anba a la nan ti rechèch la. N ap di, chèche l. Byen. Kounye a la nou wè li chèche l, li ban nou ki kote adrès lan ye. Kòman nou kapab voye l bay moun nan? Nou prale sou ti ikòn sa a, n ap klik sou li. Epi nou di pataje l. Byen. Compartir an español. Nou klik sou pataje. Epi nou chwazi WhatsApp oubyen kèlkeswa jan nou vle voye l la. N ap di pa WhatsApp, n ap klik sou li. Epi nou voye l bay moun nou vle a, nou chwazi moun nou vle a nan WhatsApp. Byen. Sa se fason nou kapab voye yon adrès bay yon moun, epi lè moun nan klik sou adrès sa a, l ap ba li swa si se nan machin piblik li prale, l ap montre l ki bis oubyen ki tren pou l pran, oubyen si se nan machin prive, l ap montre l ki wout pou l fè. Byen, e nou retounen, nou retounen, nou sòti. N ap voye yon lòt adrès ankò pou n kapab montre. N ap klik sou barre de recherche la. Epi n ap ekri Ernesto Riquelme, 150. Byen. Nou fin ekri l, epi nou di chèche l. Ok. L al chèche l. Nou wè adrès lan la. Kounye a, kòman n ap fè pou nou voye l bay moun nan? Ti pwen wouj la, se toujou kote adrès nou di a, se la ke li pral mete l. Byen. Se la l mete l. Konsa, li montre nou ki kote li ye. Men li poko ba nou wout la. Si nou bezwen wout la, nou kapab klik la pou l ban nou endikasyon. Byen, ti flèch sa e toujou wout la pou l ban nou endikasyon an. Men, si w bezwen konnen kòman pou w kapab jwenn wout la, ou kapab gade nan lòt videyo nou yo, w ap jwenn fason pou nou te montre fason pou yon moun jwenn wout pou l kapab rive nan yon adrès. Swa si l bezwen ale apye, nan taksi, si l bezwen ale nan machin piblik, ki bis, ki tren pou l pran, oubyen tou si l pral nan machin prive, l ap montre l ki wout tou, e ki wout ki pi bon, ki gen mwens trafik pou l kapab pran. Byen. Epi pou n voye adrès sa a, n ap fè menm pwosesis la. Nou prale sou ti pwen wouj sa a, n ap klik sou li. Epi nou di pataje l. Nou klik nan pataje. Nou chwazi WhatsApp. Epi li voye nou nan WhatsApp, konsa nou kapab pataje l bay moun nou vle a, pou moun nan kapab konnen ki jan, ki bis oubyen ki wout pou l fè, pou l kapab rive nan adrès sa a. Byen, m swete nou te byen konprann fason pou nou kapab voye yon adrès bay yon moun. Konsa n ap kapab byen itilize map la pou n ede moun yo rive kote ke nou menm nou vle yo rive a. Mèsi anpil, pa bliye enskri nan chanèl la, aktive ti klòch la epi pataje videyo yo konsa pou plis moun kapab konnen kòman yo kapab maton nan itilize map la.